Bonswa, kòman nou ye? Mèsi avèk chak grenn moun ki bay Ado sipò pa l jan ke l kapab. Mèsi avèk sipò nou, nou konnen san nou menm travay lan pap ka kontinye. E m ap tou pwofite okazyon sa a pou m di nou, nou pran kè m. Mèsi anpil paske nou fè m fè 10 K abòne sou chanèl YouTube lan. M konnen ou menm menm k ap gade videyo sa a ou poko abòne. Men pa bliye sipò w enpòtan tou fè sa koulye a la. Rezon ki fè m kontan plis paske chanèl la pa vrèman gen anyen sou li. Ke l desann, se moute l ap moute. Se sa k fè m te di, depi chanèl la gen 10 K, m pral travay sou li san kanpe. M pral travay sou li san kanpe e m ap kenbe mo m, m ap travay pou m satisfè nou. Jan ke dènye videyo ke m te fè a mwen te di, show a p ap kanpe, l ap kontinye. Ki se tout ti detay ak atis yo. M ap pwolonje l. Ebyen la a, aswè a m ap prezante nou yon bèl atis. M panse travay la p ap ka fèt san atis lan. Ni mwen, ni atis la, nou pral ede w konnen l plis. M ap poze atis la kesyon e l ap reponn nou avèk tout senserite. M panse ke n ap satisfè. Jan ke m t anonse l la, men atis la, avèk atis la, show a pral pi bèl. Pou nou kòmanse avèk premye pati kesyon an, bonswa atis. Bonswa Ado, bonswa tout fanatik aktris Ado yo, bonswa tout fanatik bèl show sa. Bon jodi a se yon gran fyète pou mwen pou m nan show aktris Ado a. Bon m la pou m reponn tout kesyon Ado poze m. Ou di w ap reponn tout kesyon yo. Pa gen, gen reponn kesyon gen bay manti wi. Sa vle di fò w reponn kesyon avèk tout senserite. Ok atis, w ap fè yon prezantasyon pou tout fanatik ou k ap gade show a. Lè m di prezantasyon, tout ti detay ke ou konnen anpil moun ta renmen konnen avan ke m antre pi lwen nan show a. Ok. Non pa m se Fleuradin Samantha, ke m jwe sou yon non ki se Ti Mèlin. M ap viv avèk manman m, frè m, sè m. M gen 24 an, m poko tèmine etid klasik mwen, m pako marye, m poko fiyanse, m selibatè. Selibatè! Kisa ankò? Non, talè, ou selibatè, m ap poze w lòt rès kesyon yo. Ou selibatè? Wi. Ti Mèlin selibatè. Non, Ti Mèlin pa ka selibatè, rezon paske m gen dwa jwe. Ok, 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 ok. Samintha selibatè. Samintha selibatè. Ok, Samintha. Non, ok, ok, ok. Samintha selibatè. Ou konnen ke m pa kwè l, yon bèl tifi byen anfòm, nou nan 2023, wa fè timoun 2000, malgre ou te prèske fèt nan 2000. Ou selibatè. M oblije reponn li ankò. M selibatè! M pa vle apre show sa pou relasyon kraze non. Ti Mèlin selibatè, Samintha selibatè, Samintha selibatè. Ok, kòm moun yo se de atis sa n ap pale, moun yo plis konprann non Ti Mèlin nan. Samintha selibatè. Mezanmi, ti mesye yo jwèt pou nou. Paske yon bèl kreyòl konsa pa ka selibatè, sa k pase? Ok, èske w ka pataje ansanm avèk nou rezon ki fè ou menm ou chwazi selibatè? M pa oblije pataje rezon an, sof ke m selibatè. Ou chwazi selibatè? M pa chwazi selibatè non, gen yon rezon men m pa santi m an mezi kòmsi pou m pataje rezon an. Rezon an p ap fè m byen, m pa oblije pataje. Paske depi w repete l, ou p ap alèz. Ok, Ti Mèlin, èske ou ka pataje avèk fanatik yo? Paske nou rive nan yon lòt kad la, n ap pale de selibatè. Ou ka selibatè, ou fè sèks chak jou. Èske Ti Mèlin selibatè oubyen Ti Mèlin gon moun, lè l anvi fè bagay, paske pa bliye mezanmi se tout ti detay de atis yo wi, lè Ti Mèlin anvi fè bagay, li gen yon moun li fè bagay ansanm avè l. M panse sa, mwen menm m gen yon tanperaman nan mwen menm, kòmsi m toujou plis alèz, m konnen m gen yon moun, m konnen m gen yon moun m alèz, men bagay kòmsi jan ke w di l la m pa kòmsi renmen l. M plis santi m alèz ke m gen yon moun nan vi m, m konnen moun sa se moun pa m. Men jan ke w di a bagay sex friend, m pa. Ou pa ladan l? M pa tèlman. Èske sa poko rive w yon nèg pwopoze w pou l di w li gen madanm men l pa gen pwoblèm pou se ti zanmi l, ou gen pwoblèm l ap ede w, ou menm tou ou gentan konnen poukisa l ap fè l, pou w pataje moman seksyèl avè l? M panse menm jan ke moun nan gen yon madanm, konsa tou mwen m ka gen yon mari. M pa wè pou ki rezon pou m kòmsi sou kote ti zanmi m ki p ap itil mwen anyen. Pa bliye moun nan gentan gen yon relasyon deja, moun li p ap janm fè yon relasyon serye ansanm avè m. Èske ou di sa avèk tout kè w? Vo mye ke m pa kòmsi gen relasyon avèk moun sa menm. Èske ou di sa avèk tout kè w? Kòman? Chak moun gen yon jan ke li mennen vi l. An nou antre nan sa ki pi enpòtan yo, pa bliye se tout ti detay avèk atis yo. Ti Mèlin son atis, ann antre nan karyè atis ou. Ti Mèlin ki pi gwo echèk, pi gwo desepsyon ke ou pran pandan ou nan sinema e depi kilè ou nan sinema e ki pi bèl souvni ke ou gen de sinema? E katriyèm volè kesyon an, kòman ou retwouve ke w nan sinema, ki lanmou ke w santi w gen ki degaje pou sinema? Ok, pou m reponn ou a kesyon yo. Ado, m nan domèn sinema depi 2017 pou anojou. 2017, ou la lontan wi. Pi gwo desepsyon m te kapab di ke m pran nan domèn sinema, se te yon gran atis nan Senmak la, ke m te konn jwe pou li, men feyton m nan te konn fè anpil views. Men m pa t janm konnen moman l fè pewòl yo. Se nan bouch atis yo dèfwa m konn ap konnen ke l fè pewòl men mwen menm m pa janm konnen. Men malgre sa m te toujou still kontinye rezon paske se yon bagay ke m te renmen anpil. M pa ka di te, se yon bagay m renmen anpil, m toujou kontinye. Men jou l deside kòmsi m pa ka di peye, jou l deside fè yon jès avè m nan, 1 kote kòmsi li andwa a pat bon. Lè w di andwa a pat bon, lakay li te envite w oubyen? Non, e pa lakay li. Kòmsi li te rele m nan telefòn, li te di m men tèl kote, tèl kote, pou m kòmsi pou m vin pran ti monnen ke l t ap ban mwen an, paske e pat kòb li te. Lè w di ti monnen, yon 2, 3 mil dola? Paske lè w fenk ap vini konsa, e toujou konsa. Si e te 2, 3 mil dola, m panse li t ap yon gwo kòb, paske 2017, ou konnen bagay yo jan yo ye 2023 sa la, bagay yo pat konsa. Paske bagay yo te te pi amelyore. Avèk kounya, 1000, 2000 dola t ap fè yon pakèt bagay pou mwen wi an 2017. M pa ka kwè sa te ka deranje m. Lè sa konbyen kòb te ba ou? E lè l rele m nan epi m al jwenn li, li te lonje yon 500 goud ban mwen, m pa ka di 100 dola, si m di 100 dola, fanatik yo ka panse se 100 dola ameriken. Wi, YouTube 100 dola l vle. Li te lonje 500 goud ban mwen. Kèt, li te lonje 500 goud ba ou. Men, ban m di w, sa yo souvan rive, lè w fenk vin nan pwojè, pa bliye ou di w te nan sinema 2017. Anpil gwo atis, depi w fenk vini, pou yo menm se ou y ap ede. Ou konprann? Paske lè sa w te fenk vini. Men sa pral depan de kijan ou te santi w fè pwa nan pwojè a. Èske pandan w te nan pwojè a, non w te ap site, ou te rive sou fanatik yo? Oubyen w te senpleman pase nan pwojè a konsa, yon lè konsa w al nan tounaj? Non, paske yon bagay m fè foli de li, paske m di w m renmen sinema anpil, sitou m te fèk entegre m ladan l. Yon bagay ou fè foli pou li, ou pa panse w ap toujou prezan ladan l? Bon dèfwa lè kòmsi yo bay tounaj la yon lè m toujou bat pou m la avan. Paske m renmen bagay la. Epi tou, m te konn jwe byen. E tou, wòl yo te ban mwen an, yo te sipoze peye m nòmal. Paske wòl la pa t kòmsi yon wòl ki bon wòl. Men malgre sa, m te still jwe. Pa gen wòl ki pa bon wòl, men sa vle di se yon wòl k ap fè yo kritike de ou. Wi. Ya, paske anpil wòl yo ba w jwe souvan fè moun lè l wè w nan lari a l panse se menm sa yo ba w jwe a se li w ye vrèman. E sa k fè anpil atis jije ke depi se jan de wòl sa yo y ap jwe fòk moun nan peye yo lajan. Ok, pou n kontinye, èske sa rive w deja yon moun itilize w de sinema? Lè m di itilize, moun nan di pou jwe ansanm avè l e moun nan se yon gwo atis li ye, Fòk nou ta gen yon ti bagay ke nou fè, tout ti detay avèk Ado wi mezanmi, tout ti detay de atis yo. M ap lage bagay la jan l ye a. Moun nan vle fòk ou kouche ansanm avè l pou w ka patisipe nan pwojè a. Èske sa rive w deja? M ka di wi, Men e pa kòmsi se yon moun m te mande pou m jwe ansanm avè l, men li t ap. Men nou te jwe nan menm pwojè. Li t ap kontize m epi li te pwopoze m sa. Li te di, ou se yon bèl aktris, ou ka jwe, men m ap kòmsi envite w kòmsi pou al jwe pi gwo kote toujou. Men m pa t konnen kondisyon, m di pa gen pwoblèm. Paske depi se kòmsi kote m ap fè kòb, li p ap deranje m. Men lè l di konsa, o fò nou ke nou ta ansanm, bagay sa, m di non. M pa wè ki rezon ki genyen, paske m pase nan plizyè feyton, men yo pa t pwopoze m sa w di a. O nenpòt kote m pral jwe, enben kòm peyi a m pral jwe a, w ap la, bagay. M di non. M di m panse ke m nan domèn sinema, sa w pral fè a la pa ka fè kòmsi pou m fè lèd. Paske m panse si m nan yon bagay, yon lè m ka rive al jwe nenpòt kote, paske se yon aktris m ye. Men m pa oblije kòmsi pou m ap fè yon bagay ke pandan ke m pa vle. E pa paske m renmen l nan pou m oblije ap fè lèd pou li. Dayè m gentan nan domèn nan deja. E menm si ke m pa t ladan l, m pa ta pral fè sa k pa sa tou pou m te ladan l. Ok, ann di sa, ou gen dwa pa ansanm avèk yon moun akoz pou l mete w nan sinema, men èske sa rive w deja w ap fonksyone avèk yon moun ki an tèt oubyen w ap fonksyone avèk yon atis anndan sinema epi ou menm ansanm avè l nou vin gen yon relasyon? Sa rive w deja? Sa poko rive m. Ou vle di m ou poko janm pran atis nan sinema? M poko fè sa. Paske bagay sa yo kraze pwojè anpil. Se youn nan rezon. Pa kraze pwojè non. Men pa pou di ke. Moun nan ka nan lòt pwojè. M pa egzanp si m ap moun nan ka nan lòt pwojè èske sa poko tankou poko pou yon atis èske sa poko rive w moun nan pa nan menm pwojè ansanm avè w epi ou gen relasyon ansanm avè l? E kounya w ap pale men m panse kòmsi nan menm pwojè m jwe avèk yon moun kòmsi nou gen yon relasyon Ya ou gentan di m non deja, ou di m non sa poko rive w, m di w èske sa poko rive w tou? Sa se 2 e 2 kesyon li la. Ou ansanm avèk yon atis, menm ke nou pa nan menm pwojè. Wi, sa te rive m yon fwa. Kòman w te wè eksperyans sa a etanke de atis, kòman w te wè eksperyans sa a? M pa t wè kòmsi li te yon jan biza non, paske moun nan nan domèn nan, m nan domèn nan. Sa vle di li plis konprann ou? Wi, len konprann lòt, paske nou toule de a nan menm domèn nan. Ok, men èske aprè w te fin kite moun sa pral pran lòt patnè, kòman w te twouve sa parapò avèk moun ke w te gen ansanm avè l lan ki te nan domèn nan deja? Ou konnen li pap janm menm jan, rezon paske moun ou te ansanm avè l la pa bliye li nan domèn nan menm jan ansanm avè w. Menm si ke li ta wè w ap jwe yon wòl li pap deranje l èvè wòl li ye a, li pap deranje l paske li nan domèn nan. Se yon gran diferans paske moun nan pa nan domèn nan, li pap janm menm jan. Ok, banm tou pwofite okazyon sa pou nou fè yon mesaj pase. Kòm jan ou sot di l la, lè moun nan se atis avèk lè l renmen avèk yon moun ki pa atis, li vrèman diferan. Men ou menm etanke yon jèn aktris, ou renmen avèk moun ki nan domèn nan deja e ou renmen avèk moun ki pa nan domèn nan deja. Ki konsèy ou ka pote pou chak grenn moun k ap gade videyo sa? Gen moun k ap gade show sa ki gen mennaj yo nan sinema yo menm yo pa ladan l. Ki konsèy ou ka pote pou yo? Konsèy ke m ap pote pou chak grenn fanatik k ap swiv show sa, m ap fè nou konnen ke nou ka wè moun nan kòmsi jwe yon wòl, men li pa sa vre. M konnen gen anpil fanatik la k ap swiv show a ki jalouz anpil, ki jalou anpil. Men m ap fè nou konnen ke dayè moun nan se son leson l ap fè pase, men li pa fòseman se sa. Gen gason, gen fi ki met nan tèt li imedyatman ke moun nan al nan tounaj, swadizan li pa nan tounaj vre oubyen li gen yon moun ke l gen yon relasyon avè l ki nan menm bagay avè l. Li pa janm sa vre. M konseye nou kòmsi lè w wè nou gen yon moun nou ansanm avè l ki nan domèn nan, piga kòmsi n ap fè jalou. M ka konprann ke yo ba l yon wòl ou pa ki pa nan sans ou. Men, kòmsi mete w nan po w menm jan ansanm avè l, kòmsi se ou menm ki nan domèn nan tou. Pa kòmsi ap fè vye jalouzi ki pap itil nou anyen. Dayè moun nan se yon atis li ye, li gen dwa ap jwe, l ap byen jwe, l jwenn yon moun ki renmen l. Men sèlman ke l ap gentan konnen ke li gen yon relasyon deja, gen bagay li pap fè. Men m konseye nou kòmsi libere, libere mesye yo, libere medam yo. Evite fè de jalouzi ki pa bon. Ok merci Ti Mèline e m panse anpil nan nou ap pran leson de sa Ti Mèline di a e se de bagay ki verite. Anpil nan nou panse depi moun nan jwe avèk moun nan yo gon lòt relasyon apa. E pa vre, ann pran egzanp, si 2 moun yo ap ansanm, y ap ansanm men sinema gen dwa pa okouran. Paske, èske pandan moun nan ap jwe wòl mennaj a moun nan yo kouche sou kabann, èske yo ka fè tout lè bagay? Non. Sèn ap pran tout moun ap gade. Ou konprann? Sa vle di jalouzi a li dwe fèt, men n ap fè l avèk limit, n ap fè l avèk bon sans. Ti Mèlin, kòman w rejwenn ou lakay ou avèk talan w, avèk non sa ke w gen ke se Ti Mèlin? E se pa premye, m ap gade dènye pwojè w la, se pa pwojè ke ou jwe ki fè moun wè ke ou se yon atis ki konn jwe, w ap goumen lontan. Kòman w santi w nan zòn bò lakay ou avèk nan antouraj ou, ni nan telefòn ou tou, kòman w santi vibe lan rive sou moun yo? M santi m rejwenn mwen byen paske m satisfè. Ni bò lakay mwen, ni parapò avèk moun m konn voye link ba yo, epi ni parapò avèk fanatik yo. Sitou dèfwa, gen anpil fanatik ki konn ap ekri m, depi y ap ekri m premye sa yo di m, En en en. Ti fanm vòlè a, paske se yon wòl konsa ke m jwe. Men sa pa deranje m. Bon mwen m santi se yon fyète chak fwa kòmsi yon moun di m sa. Rezon paske se pa sa menm t al di l. Se pa sa menm t al di l epi tou, se paske toutotan ke ou wè ou jwe yon wòl, fanatik lan pale w de wòl lan se paske ou fè sa w ap fè a byen ou rive sou fanatik lan. M ap raple m m ap gade yon sèn kote ke Òldòg la tou sot nan lwil la tou cho. Ti Mèlin, ou sanble yon moun ki konn vòlè deja. E pa vre. Talè wi. Òldòg la tou cho, ou pran l, ou fri l nan dèyè w. E sa, se pa afè montaj. Òldòg la te tou cho vrèman. Lè w fin fè, lè w fin jwe, kòman w santi w? E l te cho. Ou pa ka di w pa t santi l te cho. M tou, chak fwa m fin jwe, m toujou santi s on fyète, sitou depi se wòl kòmsi. Ann pale de òldòg la, èske l pa t cho? Non, m kapab di non. Li pa t cho. M di moun yo pa t ap janm pran yon risk konsa, yon bagay ki fèt sot nan lwil tou cho epi pou yo fè m fè yon sèn ansanm avè l. Li te frèt. Li te frèt, men moun k ap gade l yo ap toujou konnen l cho, rezon paske li te fèt soti nan lwil la. Epi l pa t janm konsa, apre te gen youn ki pa t. Wi, ki pa t cho. Epi mwen menm tou, m pa t ap janm pran risk sa paske m te gentan konnen m t ap boule. Men kòm yo ban m wòl la, m entèprete l nan sans pou moun yo ka konnen ke l se verite. Òldòg la manje kanmenm. Wi, li manje. Ou menm avèk Aki manje òldòg la? Non, Aki pa t vle manje l. Mwen menm sèlman t te manje l. Men m santi m alèz anpil nan wòl la. E m santi s on fyète tou. Rezon paske m kapab di Samantha pa konn manyen afè moun. Men Ti Mèlin, yo bay Ti Mèlin. Bon dèfwa gen de kòmantè m konn ap gade, se kont pou m di m pap jwe wòl sa ankò non. Bon dèfwa lè m ap gade kòmantè yo, m tèlman santi m alèz, m santi m fyè. Se paske w rive sou fanatik yo. Depi w wè se yon pati bagay vòlè yo ban m jwe nan malfini, M ap tou di w sa. M santi m alèz. M ap tou di w sa. Ou konnen daprè m te gade Konfli, M santi se wòl ou jwe pi byen wi. Genlè son vòlè m ye. Non, m pa di son vòlè non. Ban m di w. Gen aktris lan tout wòl ki vini baton. Men gen aktris la ki pi alèz nan wòl. Mwen m pa ka di se nan sa w pi alèz non, men ou tèlman byen jwe wòl vòlè a, ou pa byen pase nan lòt pwojè yo konsa. M pa kwè se paske kritik yo ou jwenn nan ki fè ki fè ou santi ou tèlman rive sou fanatik yo ou fè efò plis, ou travay plis ki dwa fè sa. Pas pa bliye toutotan ke ou nan yon pwojè yo pale de ou plis, li fè w vin motive plis wi. Men si w nan yon pwojè tankou ou pat ladan l non ou pa site li, ou pa motive. Ou pa wi, ou jis la kòm ou la. Men depi w nan pwojè a non ap site, e nòmal pou w di kèt wè m ap jwe pi byen, pou vibe la rive sou moun yo pi byen. Ou konnen ou son bèl aktris? Wi, m konn sa. Èske Ti Mèlin gon staff l ap travay? Èske se jounen w bay oubyen w ap jwe an solo oubyen ou fè kolaborasyon men w pa gon staff? Kite m pa di staff paske li poko stab. Men m gen yon pwodiksyon ki se Jen and Co ke m entegre m ladan l. Men se pou li ke m jwe men li pa staff. Sa vle di yo poko vrèman stab nan sa y ap fè a pou l. Ok m konprann. Men èske Ti Mèlin pa gen yon manadjè, yon moun si w bezwen se li pou tcheke? M kapab di se pwodiksyon an paske se avè yo m stab pou moman an la. M panse ke si kòmsi yon moun bezwen m se pa yo menm pou yo pase. Men ou di l pa yon staff, e menm ke l ta yon staff, pa bliye ke ou gen tèt pa w. Sa vle di si yon moun bezwen pou jwe avè l, li pa sipoze di w sa se pwodiksyon an li dwe di sa? Wi, moun nan ka di m sa wi, men m sipoze pale avè yo dabò, rezon. Si yo pa dakò, ou pa pral jwe a moun nan? Ah, sa pral depan. Non, paske ou di se li! Ou di se li! Non! Yo pa kòmsi enpeche moun al jwe nan lòt pwojè, non. Yo pa anpeche, non, yo pa anpeche moun, men imajine w, ou pa ka mande avi, se nòmal si w ap jwe nan yon pwodiksyon, ou gen yon lòt moun ki rele w, ou dwe di moun ki an tèt yo sa, ah, m gen pou m al jwe avèk tèl moun wi. Lè sa ou pa mande yo avi yo. Talè. Men ou fè konnen fòk yo ta di lòt moun nan sa. E tankou se ou stab, ou menm ke w ta stab nan yon pwojè, ou pa fè bagay san ke ou pa pral nan lòt pwojè san ke w pa di moun an chèf yo sa, men pa bliye ou son aktris. Yo pa ka kwense talan w lan. Non, si ou pa ka ap fonksyone avèk yo sèlman. Ou ka di yo sa, men pa gen yon kesyon de fòk moun nan di l sa. Pou mwen se konsa m wè l. Non, si pa rapò se pa yo menm moun nan pase. Non, mwen te di fòk moun nan ta di yo sa. Men, non, si tout fwa m di yo sa, men kòmsi yo pa enpeche moun al jwe nan lòt pwojè. Men depi kòmsi yo di yo sa dabò. Men sa pral depan si yo gentan konnen ke pwojè ke yo rele m nan, swadizan l pap peye oubyen ou pap kòmsi, jan m te kapab di, yo pap resevwa w byen, yo kapab di w non. Sa poko rive w ou jwe avèk yon moun, ou di se love ou ba li, chanèl moun nan poko pare pou w touche? Wi, m fè sa. Defwa, m gen dwa al nan tounaj la epi yon moun mande m yon sèn, epi pwodiksyon pa gen pwoblèm a sa, m just ba li. Non, pa egzanp, ou deplase, ou deplase te lakay ou menm ou di w ap bay moun sa bourad, ou poko fè sa? Non. M poko fè sa. Non. Antouka. Ok, ki pi gwo bagay ke w reyalize nan sinema? Pandan nan sinema a, ki pi gwo bagay ke w reyalize? Talè, m manke konprann sa w di a, reprann li pou mwen. Ki pi gwo bagay, ok, ban m di w. Ban m esplike w li konsa pito, paske lè m di ki pi gwo bagay ke w reyalize a, ou pa vrèman konprann. Ki pi gwo kòb ke w manyen deja pandan w nan sinema? Kesyon sa yon jan dwòl. M oblije. Kòman l dwòl la? Li pa dwòl non. M oblije kòmsi pou m di konbyen kòb m touche nan sinema. M pa di pou di m konbyen non, ki pi gwo kòb. Ou gen dwa pa ka pataje l avè nou, pa gen pwoblèm, men. M pap ka reponn kesyon sa. Sa vle di pa bliye, ok, ou pa an mezi. Ou nan tout Men sèlman m touche yon kòb ki satisfè m. Ok, m byen kontan. Sa vle di ou touche yon kòb ki satisfè w. Ok, m ka konprann sa, paske gen bagay vrèman ki pèsonèl, ou ka toujou pa chwazi pataje sa ansanm avèk nou. M panse show a rive nan yon limit pou l fini, nou ap tou arete. Pa bliye ou gen fanatik. M swete ou di yon dènye mo avèk fanatik ou yo. E m ap di pou fanatik aktris Ado yo plis pataje entèvyou yo, pou yo like, paske se sa ki pral ede nou fè plis efò. E m panse gen fanatik la ki bezwen yon atis, ki konn bezwen konn plis bagay de yon atis. M panse se pataj la ki pral fè tant nou pataje plis, se tant n ap jwenn kòmsi atis ke nou bezwen an. M konseye nou pataje, like epi abòne epi n ap jwenn tout atis ke nou bezwen. Paske li menm li fè anpil sakrifis pou l ba nou show a. M panse nou menm tou, fè nou, fè l wè ke sakrifis li yo pa an ven. Ede l pataje, paske se sa k ap satisfè l. Mèsi. Ok Merci Ti Mèline paske lè m te voye envitasyon an ba ou, ou te vini nan show tout ti detay de atis yo. Jan Ti Mèline sot di l deja, a chak fwa ke ou pataje, ou like, ou ede travay la fèt. Bon lè w kòmante menm, wouch ou pran kè m. Kòmante bebe m yo. Pa bliye menm Ti Mèline sa nou wè jounen jodi a, pa bliye se etap pa etap ou ka retounen jwenn li sou show a ankò. Gen bagay ou wè l pa vle di la, li gen pou l di yo. E m ap di nou sa, show a ouvri avèk Ti Mèline. Gen pi bèl bagay k ap vini toujou, gen pi bèl bagay k ap prepare. Ok? Gen pi bèl bagay k ap prepare, gen pi bèl bagay k ap vini. Pa bliye travay la, se ou menm ki pral ede m fè l. Pa bliye like, pataje, kòmante. Oh m t ap bliye di nou sa. Show tout ti detay de atis yo ouvri pou tout atis. Ou menm ki gen yon talan, ou menm ki gen yon pwojè ke ou ta renmen pale de li, pòt la ouvri pou ou. Sipò a pa lòt se pataje. Ou menm ki ta renmen patisipe nan show tout ti detay de atis yo, ekri oubyen rele nan nimewo sa 34 98 70 58. 34 98 70 58. Ou menm ki ta vle bay sipò w tou, ekri sou menm nimewo sa. E mwen di nou mèsi, pòt show a ouvri pou fanatik yo, pou yo gade, pou yo like, pou yo fè kòmantè e li ouvri pou atis yo tou ki ta vle patisipe ansanm avèk nou. N ap tounen pou yon lòt show e m panse ke w ap satisfè.